Mwa desanm se mwa fèt, mwa Nowèl, mwa kote gen anpil selebrasyon, pataj ak lanmou. Sepandan, ann Ayiti, kote vag vyolans yo pouse do anpil moun kite lakay yo epi fòse yo al viv nan kan, fèt Nwèl la ak fèt fen ane yo diferan pou 2024 la. Pou kèk sitwayen ki ap viv nan kan Rex Théâtre ki twouve l sou Channmas, yo pa wè klè ditou ane sa a. Yo pa wè fèt la menm. Fèt la trè difisil pou mwen. M pa wè fèt non, men m konn depi Bondye, depi bon, m pa ka di m gen 2 maladi an ki sou m. M gon pitit mwen ki malad, m gen mari m ki lopital yo sot la. Sa di m pa wè fèt la menm. M pa wè anyen menm. Sèlman m chita la, m ap gad sa Bondye ap di pou mwen, avèk sa sa l ap di pou mwen, paske depi m nan kan m ka jwenn yon moun ki ka vin wè nou, ki ka vin fè ban nou ti dyalòg. M ap tann. San lajan, san posiblite pou antre yon ti tchotcho, yon manman 8 timoun k ap viv nan kan eksplike, si lontan li te konn fè kay li fre, ale nan ti pwogram, ane sa a, li pa ka achte anyen ni pou li, ni pou timoun li yo. Mwen viv li byen anpil. De tèlman konn viv li byen, mwen viv li byen anpil lakay mwen. Achte rad pou timoun mwen yo, m achte sandal pou yo. M gade gwo fèt, men sa prèske gen nenpòt 5 mwa nan pye m nan. M met krezi klòt, m met sigarèt. Timoun m pa ka achte anyen, menm yon ti rad, menm yon ti mayon m pa ka achte pou timoun. Paske m pa gen nan men m. Pa gen moun ki pase wè nou nan kan la menm, e ki nan anyen. Malgre sitiyasyon an ki difisil e nan move kondisyon y ap viv, gen kèk moun k ap viv nan kan an ki vle fete kanmenm. Pa egzanp, pou sitwayen sa a ki di l gen volonte pou l fete, li envite otorite leta yo fè tout sa k posib pou fè fèt la rive sou moun ki nan klas defavorize yo, paske yo menm tou, yo vle jwi fèt la. Fèt fen dane an te ka gen plis aktivite, li te ka pi grandyoz si otorite leta nou yo te fè le nesesè pou ke fèt la li menm li rive sou moun ki nan klas ki plis defavorize yo. Ok? Sa vle di ou konnen pou viv yon aktivite, fòk ou gen dekwa pou envesti ladan l. Paske pa gen fèt san envestisman. N ap fè sonje, pou ane 2024 la, gen plis pase 700 mil moun ki kouri kite lakay yo akoz vyolans gang yo. Anpil ladan yo al refijye nan kan. Wilner Bossou pou VOA Kreyòl, depi Pòtoprens.